Nou panse Ayisyen fè, Dominiken fè, nou panse Dominiken fè, Dominiken fè bagay sa yo? E an se m pase de kalòt epi Dominiken bat li kounye a l ap radote. Nou panse Ayisyen e moun yo ye? Bon, mwen menm m pral montre nou pa moun. Mwen m ap tann manda a. M ap tann moun k ap vin arete m, m tou kraze, m tou, ke yo tou tiye m, m tou kraze la avè yo nèt. Ay m bezwen kite la, m bezwen tounen lakay mwen. M tou kraze Sendomeng avè yo nèt. Abinader pa ka fè figi avè m. Kwè m. Make sure m legal. And make sure m anvi tiye nou tout nèt. Depi nou pa respekte m, m anvi tiye nou tout nèt. Bann salopri. Gyèt manman nou. Sèl Ayisyen ki orijinal Ayisyen ki fanatik Ayisyen. Paske gen moun ki ap fete nan malè moun. M pa vle moun fete nan malè m menn. Mesye, kòn mwen ap soti nan fon m. Mwen m ap, nou pa t konn wè m. Nou wè m, nou kontan, nou kriye. Kounye a n ap pran pòz gwo nèg nou, nou pa gwo nèg mwen. Nou vin nan biznis mwen, nou ranse, nou bwè, nou pa fè kaka, nou fè kaka, nou pa konn konbyen sa n ap bwè a pi koute. Nou bwè Remy Maten, nou pa konn konbyen Remy Maten koute. Nou konn bwè Remy Maten? Kwè asosi nou konn bwè, bann chyen sal, bann moun sal, bann santi fò. Menm pafen nou pa mete ba nou, mwen ba nou, epi n ap pran sa moun. Pa pran sa moun tande papa. M ap tann nou mesye. Lè n ap chache m, m ap tann nou. N ap chache m, nan Sendomeng m ap tann nou. M toujou nan babè a. Depi maten bonè m nan babè a. M ap tann nou. N ap chache m, m ap tann nou. Vin ak avoka nou an. M ap kenbe nou tout avoka nou, m kraze nou tout nèt plat. Epi yon sèl kontwòl nèt. M kraze nou tout nèt. M pa konn nan kaka moun non papa. Sèl moun m pè e manman m wi. A Bondye nan syèl la. M pa janm pè moun non papa. Men kote m rete, m rete Philadelphia Ocho. Sa youn nan kay mwen yo. Men ni, wè limyè, limyè ap demen ap limen. Youn nan apatman m gen isit. M gen youn ki a 4000 dola. M gen youn Las Americas. Kounye a menm nou, Junior konn kote m rete monchè. Mennen echanj sa magazin monchè, nou konn kote, nou konn vin manje la, nou konnen. Nou konn vin manje la, nou konnen. M ap tann nou, nou dwe m konn mwen anvan, anvan, n ap peye m wi. Men kote m rete. Nou frekan anpil, bann ayisyen chyen santi fò. Nou pa respekte ayisyen parèy nou. N ap derespekte ayisyen parèy nou. E mwen bèt nwa, nou pa, nou just pa konnen lè m pa pale. Nou just pran bagay, fè kaka. On nèg nan senn nan poste foto, on videyo, li vin nan studio li fè videyo. Epi lè poste, li wè nèg sa ou gad la, e Masisi li ye. Si m Masisi Junior, m t ap konn anvan menm, le premye erè w fè devan m, m padone w. Echanj sa magazin ou pa pran baton non pap ou fè pran baton wi ou mèt al dèyè avoka w wap vin dèyè map krabinen w a tout avoka w epi mal ayiti m fini a sa yon sèl kontan li ye mwen m bezwen al lakay mwen plis ke m ret la e m montre w kijan w viv m montre w kijan w viv. M gen yon pakèt kay. Nèg yo frekan. Nèg yo ap manje lakay mwen, y ap bwè lakay mwen, y ap bwè nan kò mwen, y ap met rès rad mwen, epi y ap pran sa moun nan monchè. Pa pran sa moun. Pa pran sa moun. Nou frekan. E la m repwochan an wi. N ap met rès tenis mwen, met rès rad mwen, met rès tout bagay epi n ap pran sa avè m. Non mesye, nou frekan. Bann masisi. Jiska prezan nou dwe m 300 dola ameriken m pa janm wè l non. Epi nap pale de mwen. M te dwe tiye nou menm bann chawony. M te dwe avoka, map tann avoka vin dèyè m. Philadelphia 8, apatman 37, nimewo 301. Epi monte vin dèyè l. Montre sa m fè nou. Kyèt manman nou bann ayisyen sal. Bann visye, bann ti grangou, bann moun sal. Nou bezwen peye kay, m peye kay nou. Nou bezwen tout bagay m peye l epi nap ranse avè m. Nou masisi anpil mesye. Jiska mentnan pale an nou dwe m, nou pa ka peye m. Nou poko janm fin peye m non. M gen tout tenis mwen nan pye w wi menn. Ma chérie m maten wap brele epi wap ranse avè m. Moun pa ranse avè m, bann chen sal. Mesye! Sendomeng m wè sa sèlman wi. Tonnè boule m Sendomeng m wè sa sèlman wi. Sonèt lakay mwen reponn lakay lon lòt dominiken. Kòmsi ayisyen e malpwòpte yo ye. Nou pa malpwòpte. News Haitian Stars. Lapolis, m konnen, yo pral rele lapolis, mwen m ap tann lapolis la tou, m ap goumen avèk tout nèg nèt, tout moun nèt. Pou m konn si kòb mwen m te peye kay mwen an, se yo peye l mwen. Pandan yo voye vòlè 48 mil pèso m la, anndan la. News Haitian Stars. M pa pale, m ret kalm. But lè m fache, m fache. Pou m vin lakay mwen, m sone sonèt lakay mwen pou yo ouvè mwen, pandan Ti Jak anndan an, Dominiken di m pa gen dwa sone sonèt lakay yo. Frekansite. Yo voye sonèt lakay mwen anndan kay Dominiken. Yo wè frekansite. M pa pale, m pa pè sa tou. M ka rete tout bagay pou yo. Men gen dyab. Premye erè w fè devan m, m padone w. News Haitian Stars. Haitian Star Magazine, ou pa pran baton non patnè. Ou fèk pran baton. Petèt madanm ou se madanm ou ban m respè. Non men grapya ou ye monchè. Yo zanmi. Lè pral bat ou m pa vle yo bat ou. Nou ap radote, n ap fè live. Mesye nou pa moun non mesye. Nou gen rezon masisi Sendomeng. Nou masisi anpil wi Sendomeng. News Haitian Stars. Nou masisi Sendomeng. Uncle, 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 kòman rele Uncle G? Lè m te di misye konpòte nan gason, li te di m, Fantom, orijinal ou ye, w ap di m kanpe gason, men w gen masisi nan men w nan mitan w wi. Konn gen se masisi a Billy, Junior, Junior se masisi wi, masisi. Masisi nou te ye nou pat janm konn sa non. News Haitian Stars. Nou masisi konsa epi nou frekan konsa. N ap met rès tenis Fantom, n ap met rès rad Fantom, n ap manje rès Fantom epi n ap ranse. Nou dwe Fantom kòb li n ap ranse. M pa konn byen a moun konsa non mesye. M pa janm konn byen a moun konsa. M pa t janm konprann lè m te di misye konpòte l gason, li te di m gen masisi nan mitan m nan m pa t konprann. E apre, e kounye a m ap konprann masisi te nan mitan m yo. Tonnè boule m. On sèl orijinal li rele Peter. News Haitian Stars. Peter B13. Ou ranse avè l, ou ranse avè m tou. Mesye, m tande n ap chèche m. Nou mache n ap chèche m. Nou konnen kote m rete. Nou vin lakay mwen vin manje. Nou konn kote m gen studio m. Nou konnen m ap fè ba mwen. Nou kote m gen babè a. Vin dèyè m. Nou masisi mesye. Trè masisi. E bon grapyay m ye non mesye. Aprann konn moun tande mesye. News Haitian Stars. Konnen tout ayisyen grapyay moun sal. Lè m wè m vin la m pa kit mache m pa vin la sa souvan. M pa kit mache m antre m al dòmi. M sone la l reponn la. Moun yo parèt la yo di m poukisa m ap sone lakay yo pandan lakay mwen m ap sone. Poukisa l konsa? Non, li pa genyen li menm. M pa reze, non, non, mwen wè se konsa, Dominiken e vòlè nèt, tout e vòlè. Paske si m sone lakay mwen, m peye kay mwen, m peye kay mwen, non, kite ti chèk la sou, tande bòl. Si m sone lakay mwen, ti chèk leve, e la l reponn. E la l reponn. Men kay mwen anlè. News Haitian Stars. Pa konprann non. Manzè parèt la, l di m, oh, poukisa n ap sone lakay li? Pandan 301 la m rete. Konprann sa map di nou, si nou ayisyen nou pa konn dwa nou. M pa nan rele ti chat monchè. M sone lakay mwen, lakay mwen ti chat ap leve. Epi yo fè sonèt yo ranje byen. Paske lè kòb la pou yo bay kòb la, yo vòlè 48 mil pèso m la. Deja m pa janm di yo anyen. M gade yo m ri. Bon yo just pa konn kesyon afè. Paske mwen m tèlman sou devan, m tèlman sou al lakay mwen la nou pa konnen mesye. E nou nan sitiyasyon si. Si m sone 301, 3 0 1. Aki? Li reponn la, aki? Men kay mwen la.